prete ponp pou nou achte gaz, nou mache ranmase 10 goud, 25 goud nan men chak moun pou nou voye dlo jete. Kote yo fin jete l la, li replen ankò. Sa vle di nou gen tout pwoblèm. Tout pwoblèm. Kote nou voye jete nou, pafwa e 25 goud nou gen pou pitit nou manje, nou pran l, achte gaz, nou prete ponp. Aprè bagay la monte pi rèd. Nenpòt 30 minit li pa pran, dlo a monte pi rèd ankò. Nou pa ka dòmi, wè e bare nou bare dlo a la pou l pa antre. Depi yè la dlo a e vide l ap pede vide la madam nan. M pa ka viv nan vi konsa. M pa kapab, m pa kapab. Fò nou ta pale. M pa kapab. M pa kapab. Ba yo malouk. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka al fonksyone pou di nou ta met kò n nan lari a pou nou degaje nou, pou nou manje. N ap kouri agoch, se nan bal nou ye, n kouri adwat, se nan bal nou ye, nou oblije nou rete la, fè dèt, anpi nou pa wè kote ak kisa n ap peye yo. Nan mitan dlo, mizè, ensekirite abitan pi gwo bidonvil kapital peyi a ap viv, eksprime gwo kè kase yo genyen pa rapò ak sezon siklòn nan, epi mande sekou otorite yo anndan komin nan. Mwen pè. Paske m nan sezon siklonik, mwen pa konn, m pa gen radyo, m pa gen anyen, pa gen kouran, pa gen anyen. Nou gen katouch, nou gen dlo, nou pa gen okenn kote pou n ale. M deja pè paske kay mwen pa bagay, paske 12 janvye kay mwen fele, se pa atè k ap ban m dlo, se nan mi. Nan mi kote 12 janvye te fele mi an, e la dlo ap pase. Li ba nou pwoblèm, l ap toujou an danje pou nou. Paske nan van sa tou bay moun pwoblèm tou, ankò sa nou gen dwa rete anndan kay la tonbe sou nou anndan. Nou pran dizèdtan, dizèdtan dlo, lapli, ou konprann? Lapli a kòmanse depi 5 è di maten, epi li fini a 3 zè. Nou pran.